De zanmi gason ap koze avèk yon fanm. Epi gen youn ki bon, epi sa k bon an di lòt la, si w vle, si w vle, si w vle ou mèt peye m pou m drage fanm nan pou ou. Pou m koze a fanm nan pou ou. Nou konprann jiske la? Epi sa k bon an vin di fanm nan sa, epi fanm nan al poze lòt nèg la kesyon. Èske se vre yo te gen antant, yo gen antant sa? Nou konprann mwen jiske la? Sa vle di parye kwa. Vwala, yo parye sou fanm nan. Epi lè fanm nan vin konn sa, l al poze nèg la kesyon. Epi lòt sa k te bon an, pou li menm, li di fanm nan pa lwayal anvè li menm paske fanm nan pa t dwe al poze lòt nèg la kesyon an. Èske se delwayal sa? M pèdi nan chemen an istwa a. Ban m kite James. Attends. Èske m ko, atann, bon m refòmile kesyon an pou m ka chèche repons pou ou. Sètadi ke mwen menm mwen m gon fanm. Pandan m a fanm nan, m konseye yon lòt zanmi m al drage fanm nan. Non, zanmi an t ap drage deja. Zanmi an t ap drage fanm nan. Drage an menm tan. Vwala. Sof ke manzè chwazi sa k bon. Vwala, manzè chwazi sa k plis bon pou li a. Eksplike Velu. Ok, m ap eksplike. Gen de zanmi ki t ap drage yon fanm. Youn bon e lòt la pa bon. E yo de yo te fè parye pou wè ki moun k ap gen fanm nan. Yo te parye pou ki moun k ap gen fanm nan. E lòt la ki bon an al di fanm nan yo te parye. E fanm nan al poze lòt la ki pa bon an kesyon, èske se vre? E lòt la ki bon an di fanm nan pa lwayal anvè li paske l al poze lòt la kesyon an. Èske sa vle di moun nan pa lwayal pou sa vrèman? Se sa non, Kentia? Wè, se sa. Mwen menm m pral poze. Nèg sa e Ayiti l ye oubyen li Ozetazini oubyen èske li an Frans? An Frans. An Frans? Sa pa vle di anyen. An Frans, an Frans on fanm bese l pran 50 nèg gen dwa ap koze avè on fanm epi fanm nan bese l pran nèg li a epi fanm nan pa gen kesyon pou l reponn ni li pa gen redevans anvè pèsonn. Li just fè sa k ap bon pou li a epi pwen blenk. Ou pa Wi, men ou pa reponn kesyon an la non. Ou pa konprann kesyon an m kwè. Men pou mwen menm, men m twouve, e se pa kesyon ke le nèg la pa, afè fanm nan pa lwayal. Se fanm nan bezwen rasire l. Li bezwen sûr de, ou ka wè nèg la tannik vin di l sa jis pou gate, a si, èske yo te, bon aprè, petèt nèg la ka fin pran sa l te bezwen an, epi l bezwen koupe sa. Epi l di fanm nan, ok, e jis parye m te parye ansanm avèk blòdè m nan, pou mwen, pou m te wè kiyès ki t ap bon sou fanm nan. Ah, bon. Toi-même, t'as pas compris la question. Mwen m pa konprann kesyon an. Twò long. Bagay fasil konsa, franchman. Gen twòp detay. Qu'est-ce ki di bagay fasil la? Ah, écoute, c'est comme si bagay la fasil, vrèman. Jis w ap mande èske fanm nan lwayal, èske l te dwe èt lwayal. Attends. Èske sa fanm nan, èske, attends, kòman m ka di l? Jan fanm, èske fanm nan te dwe al poze lòt zanmi an, èske se vre yo te parye a? Èske l twouve sa byen? Èske nou twouve sa byen ke fanm nan al poze lòt zanmi an? Pou kesyon ou poze a Kensia. Gade, 1, pa egzanp, yon moun fin renmen avè w, epi l al poze lòt zanmi l nan kesyon èske l vle renmen avè l. Kisa w te ye nan, kisa w te ye non, Mike. Hein. Oh mon Dieu, nou pa konprann kesyon toujou? Men m konprann kesyon an, m reponn bay repons mwen. Men m twouve se nòmal. Mike, kesyon an, kesyon an se kwa? Kesyon an se.